Bonswa Ayisyen, bonswa, m ap retounen di nou bonswa ankò. M fè ti bout videyo sa, m wè gen anpil nan nou menm ki pa konprann kisa azil la ye, azil politik la. Azil politik la nou panse ke nou ladann se vre, men nou pa konprann kisa azil politik la ye. Lè yon Ayisyen pran fwontyè oubyen l pran bato l antre Miami oubyen l antre isi son viza. Sèl opsyon ki pi fasil pou li se mande azil, azil politik. Kounye a, lè l mande azil la, li voye aplikasyon azil la ale. Lè l voye aplikasyon azil la ale, men avan 2016, Aplikasyon sa sou 3 mwa, ou tann 3 mwa apre sa ou vin voye, ou vin aplike pou yon kat travay. Lè w vin aplike pou kat travay la, men gen yon jij ki pran dosye w la. Aplikasyon azil, pa kon, Lè w sou azil, pa konn pran 2 zan, pa konn pran 3 zan, pa konn pran 4 an, pa konn pran 5 an, pa konn pran 6 zan, pa konn pran 10 zan. Depi w wè w gentan pase etap sa yo, ou pa azil ou a, kèlkeswa moman, yo ka revoke kat travay ou a, menm jan yo revoke moun Biden yo, kat travay moun Biden yo. Premyèman, lè w aplike pou azil la, yon jij pran dosye w la, Jij la voye ekri w men tèl lè ou gen pou prezante nan jijman. Lè w prezante la jijman, ou pa gen avoka, li di w fòk ou vin a avoka. Kounye a li ba w yon lòt randevou. Nan lòt randevou sa a, ou prezante avèk avoka w. Men, pwoblèm ki genyen, Ayisyen pa fasil kalifye pou azil. Malgre jan peyi nou ye la, Ayisyen pa kalifye pou azil paske peyi a gen pwoblèm, se nou menm ankò k ap goumen antre nou menm. Sa vle di ke se nou menm ki rann peyi a gen pwoblèm. Sa vle di ke Ayisyen pa kalifye pou azil. Sa vle di nan 100 pousan Ayisyen, se 2 pousan Ayisyen ki ka bon nan azil, men se pa moun, e pa moun, e pa moun konsa konsa yo ki bon. Ki bon nan azil. Ok. Lè w wè kounye a la, sou twazyèm jijman w nan, kounye a ou vin gen yon avoka. Avoka a menm ki wè ke ou pa kalifye pou azil, kounye a avoka a li menm li siplike jij la, men sa pa fèt, avoka pa pale devan w. Avoka a pale avèk jij la nan imèl, nan lèt. Li siplike jij la, li ekri jij la, li di jij la konsa, Kliyan nan pa yon kriminèl, kliyan nan pa yon asasen, kliyan nan se yon moun k ap travay li ye. E li bay prèv men kote kliyan nan ap travay. Li di èske jij la ka fè l favè pou jij la ka bay kliyan nan, kite kliyan nan nan peyi a avèk yon kat travay. Jij la li menm kounye a, jij la di nan men pa gen pwoblèm. Nou p ap fèmen kès la, n ap met kès la dòmi. E sa Ayisyen yo pa konnen an. Yo met kès la dòmi. Sa di, lè kès la fèmen, kounye a ou pa gen kès azil anndan ankò. Men lè kès la ap dòmi, kounye a la, kès azil ou a ap dòmi. Kounye a yo freeze li. Kounye a la, kounye a ou gon kat travay nan men w. Men kounye a la, kèlkeswa gouvènman ki moute, ka vin fè yo reouvè kès azil sa a, kèlkeswa moman. Kèlkeswa moman kès azil sa a ka reouvè. Kounye a, kisa k pase? Lè kès azil sa a, yo vin reouvè l ankò. Kounye a la, kisa yo pral di w? Ou pa elijib pou rete nan peyi a, fòk ou retounen lakay ou. Paske, pou sa pa ta fèt, Sèl si ou ta gentan gen yon lòt estati, men lè w vin gen lòt estati a kounye a, menm avoka ki t ap fè pou ou a, li t ap al fèmen kès azil sa a. Ou wè, kèlkeswa moun ki gen kès azil dòmi, menm si w te marye pou rezidans, ou te gen ou pral fè lòt bagay, fèk yo fè fèmen kès azil la anvan, kounye a la, anvan pou yo aplike pou ou, pou lòt bagay la. Dezyèmman, kounye a la, M wè gen yon pakèt Ayisyen k ap di yo gen kat travay 5 an, kat travay kote isi, kote kase laba. Frè pa mwen, sè pa m yo, nou tout nou nan menm bato n ap navige. Bon, si moun ki fèt isi pa epanye, ou panse ou menm ki gen yon kat travay 5 an, ou epanye? San se pa yon jij ki di w ou kalifye nan azil, san se pa yon jij ki di w byenveni Amerika. Non frè m, ou pa, ou nan menm bato avèk moun Biden yo. Ou nan menm bato avèk moun tps yo. Ou nan menm bato avèk moun ki menm jan avè m yo. Ok? Sispann di nou gen kat travay 5 an, yo pa ka depòte nou. Non. Azil pa konn dire 1 an, 2 zan, 3 zan. Depi w ap bon sou azil, depi sou 8 mwa, 8 mwa. 1 an, se plis tan yon azil ka dire anndan imigrasyon si w ap bon. Men depi w wè ou gentan pase 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, avoka w la met kès la dòmi pou ou. Men depi kès ou a dòmi, kèlkeswa moman, kèlkeswa gouvènman ki moute, ka reouvè kès azil la, yo depòte w. Frè m yo, nou nan menm bato n ap navige. Jodi a, se moun ki antre sou pwogram Biden nan, pawòl la, se moun CB1 yo t pase pa fwontyè. Demen si Dye vle, se moun tps yo. Apre moun tps yo, yo pral atake moun azil yo. Kounye a moun azil yo, jan ou wè yo voye email bay moun Biden yo, kounye a yo pral voye email ba ou tou pou prezante devan jij, tèl dat, tèl dat. Kounye a moun ki te bay adrès ki pa viv nan adrès yo, moun ki te gentan gen email ki pa konn kòd email yo, kounye a y ap twot la sou depòtasyon, yo p ap konnen. Frè mwen, nou nan menm bato n ap navige, m redi sa ankò, sa se yon mo m di li, nou nan menm bato n ap navige, nou pa gen okenn ray pou n al kore bato sa, ok. On sèl moun ki ka kore bato sa, e sèl Bondye, Jezi de Nazarèt, ki ka kore bato sa. Se non pa mwen, se Beniswa, pitit Bondye a, m renmen nou anpil. Bon apremidi.